Nan pasaj ouragan Melissa nan depatman Nòdwès la, nan komin Sen Lwi di Nò, zòn Bono ki sitiye li nan senkyèm seksyon komin Sen Lwi di Nò, ebyen Melissa li menm li pase fwape EFACAP la, jan w ap gade la, pa kite yon fèy tòl sou do lekòl sila. Ebyen, jan ke w ap gade l la, lekòl ki deja ouvri epi timoun yo pwal lekòl e kòman yo pwal chita nan lekòl sila. Nan mèkredi swa 29 oktòb 2025 lan, ebyen, men kòman moun yo, Melissa frape zòn Bono. Se pa senpleman lekòl la, men li rache pye bwa ki pa grav, li kraze pye manje yo. Ebyen, sa ki pi gwo pwoblèm ke nou lanse yon SOS rapidman bay FNE, bay minis edikasyon an, pou kapab voye je sou EFACAP la pou timoun yo kapab rantre lekòl. Malgre nan poupale nou te genyen avèk direktè a, ebyen, direktè a ap fè tout manèv pou wè kote li ka akostiye timoun yo pou yo kapab resevwa pen lenstriksyon an. Ebyen, nou tou lanse SOS la bay minis edikasyon an, bay FNE, yon fason pou yo kapab gentan mete pye yo byen rapid nan dosye lekòl sila ki genyen plis pase 1000 timoun, 2000 timoun ki genyen pou resevwa pen lenstriksyon nan lokal sila. Ebyen, degaje nou, mesye otorite yo, pou nou kapab fè swivi avèk kesyon Melissa ki retire tèt lekòl EFACAP la pou nou kapab gade nan ki mezi nou kapab mete timoun yo pou yo kapab aprann. Timoun jodi, granmoun demen, se yo menm ki pral ranplase nou. Si yo pral ranplase nou, fòk yo fòme pou yo kapab byen ranplase nou, pou yo pa al ranplase chèf, m p ap di, nou konnen l deja, pou l pa al ranplase lòt e lòt, pou ta kapab fè sa ki mal, pou l pa vin yon danje sosyal, ebyen, se nou menm ki pou kontribye nan edikasyon timoun yo pou yo kapab byen fòme demen, pou yo kapab vin sèvi patri yo, renmen patri yo, pou yo pa krache sou patri yo, pa krache sou zansèt yo. Ebyen, se byen enfòme pou kapab fòme timoun yo e pou yo kapab byen fòme. Antouka, nou konnen l deja, Top 25 Info News, se je ak zòrèy nou. La n ap gade, se yon laboratwa enfòmatik ki anndan EFACAP la. Men, malerezman, e daprè enfòmasyon ke n rekeyi, laboratwa sa pa janm sèvi menm pou yon segond, kote yo te pote ale anpil nan òdinatè sa yo, men ti grenn ki rete la yo, janmè ouvri. W ap gade EFACAP la, se nan zòn Bono ke l ye, Bono ki nan senkyèm seksyon komin Sen Lwi di Nò. Ebyen, nou wè lekòl la ki fin kraze. Leta, Leta, mesye, se pa presyon n ap ban nou. Men, timoun yo bezwen kote pou yo byen chita, pou yo aprann. Lekòl la kraze anba ouragan Melissa, ebyen, fè tout sa k depann de nou pou nou kapab pote soutyen nou bay timoun sa yo, sinon ki pral rete, ki pa pral jwenn kote pou yo chita, pou yo aprann, e lè sa, se menm yo menm wi, nou pral itilize mal. Ebyen, nou pa dakò, nou pa dakò sa ditou nan depatman Nòdwès la, sitou nan komin Sen Lwi di Nò pou n itilize timoun yo mal.